Manzè fon kaka lakay la, malgre m anba pòt li, m al fè l anmase l devan lakay li. Tèt chaje, w ap byen. Tande mesye, ou konn ki nèg mwen, nèg mwen rive devan pòt manzè, manzè etone. Manzè ap ouvè djòl li, tchip tchip, gade! Fach! Fach, gade! Manzè kilbite granmoun. Ou menm ki pran desizyon, kisa w vle fè? Paske w ap ban m lajan pou pitit la mwen menm. M ap pot kòb bay pitit mwen. M p ap ba w kòb mwen. Bay pitit ou a. Pa an afè avè w. Ankò w ap bwè tout pil boutèy sèlvè sa. Pa wè de bagay sa yo. Ou menm k achte yo. M pa konprann sa w di. Antouka, pa nan bagay sa yo. Sa w vle di? Sa w vle m fè avè w? Èske w pa ban m lajan pou pitit mwen? Sa w vle fè? Ok, fè sa w vle a. Sa m vle fè? Sa m fè a? Ban m lajan pitit mwen. Ban m lajan pitit mwen an. Ban m lajan pitit mwen an. Degaje m. E mwen te wè la, m voye pitit la pou ou. Gad kijan w nèg ye mesye. Gade pil boutèy l ap bwè epi ta ret pase grangou wi. Oh! Oh non. Miki! Kot Miki? Bon demwazèl. Oh, sa w ap fè sou mwen konsa? A misye a twò près konsa? Si Miki te la, w t ap rele Miki vin ouvè pou mwen? Kòman si Miki pa la? Kot Miki? Si l te la, w t ap rele Miki. Pa avanse sou mwen mesye! Oh oh! Depi kilè mwen avè w m t alèz konsa? Eskize m, m pale kay fanm alèz, m pa zanmi w. E pa fòt ou non alèz ou twò alèz. Kòman sa? Kòm Miki pa la e kote nou te fini, lè l vini w ap vin ak l. M ap pale avè w vire bouda w pou ale. Kote w prale? Kòm se kot Micky m te vini m pa jwenn li, bon m tou kase met nan men w. Ou pa gen fanmi ou menm? Sa fè w di sa la madam? Kòman la madam? Nou wè bag nan dwèt mwen soumoun ou soumoun konsa? M te vin la espesyalman kot Micky pou m te pote l plent pou nèg ou a. Depi lè w vin bò isi a sèlman nan divizyon w ap met moun bò isi a. Sa fè w pa chache wout kote w te sòti a? Jis m pa gen avè nou menm. Nèg la tou santi. Jiskaprezan menm benyen w poko benyen toujou. Mèsi. Wi kot Micky m te vini m bezwen Micky. Kòm li pa la, lè l vini, m a di sa pou ok. Gad figi mesye a non. Sa sa. Nenpòt jan li ye a fòm jwenn Micky pase bagay sa m pap kenbe l pou kòm. Mwen pou ta jwenn Gabèl sa monchè. A pou fanm ta met men nan lestomak mwen nèg. Ou wè jou yon fanm met men nan lestomak mwen nèg. Ou wè randan sa. L ap tou pèdi sa yon fwa nèg. M ap domaje l. A monchè Stone monchè. Ou manke gason monchè. Menm konn lè gason kanpe pou yo pipi ou menm genlè beso beso pou pipi monchè. Ah pa bliye menn. Kwè m gentan gon timoun avèl deja non. Timoun? Sa m sa di la li gen timoun avèl. An imajine w pou m ta gen madanm mwen nan kay m kenbe la yon nèg m pral panse m te gen timoun. Frè frè m kounye la tout timoun li an frè. Kounye a lè timoun nan li menm gen laj timoun nan ap chache papa l. Ah monchè Stone monchè rele sou kò papa. Oh madanm lakay w m sot la wi. Sak pase? Ou pa menm pale menm. E kote nèg santi fò la kole akay ou nan sot manke l deja. Sa w avèl la? M pa vin la pou sa. Kalman Black al lakay mwen talè l al manke m dega. Black wi? Wi, pou nèg li a l al manke m dega kalman. Sa l di konsa? L al manke m dega, di m on pakèt bann vye bagay, menm menas Black fè m. Lakay ou? Wi, lakay mwen, devan pòt kay mwen kote m ap peye a. Se pa mwen sa? Wi pitit, Black met men nan kòlèt mwen. Se pa vwazinaj m te ye, Black t ap tou fè fen m devan pòt lakay mwen an. Black ki tout moun sa? Wi, Black ki tout moun sa. Jan w tande a. Antouka, m poko plent pou nèg ou a. Nou pou ki sèl rezon ki fè m pa voye manda ba li paske nou zanmi. Ou tande sa m ap di w? Non, li pèdi dwa l, m ap fè ann ak Black. Li pa gen dwa. Epi nèg santi fò la tou m sot nan li a, e pa de dega misye pa manke m tou. Kouman pou m tèt chaje a konsa ey? Sa w vle m di w? Se pou m pa vin lakay ou tou di m pa met pye devan pòt lakay ou a. Men wè timoun nan fenk vini ou. Antouka, m ap jere sa, pa gen pwoblèm. E pa konsa w ye? M ap jere sa, m ale. M p ap ba w manti. Menm ke m ap fè diskisyon avè l, se vre, m ap di timoun nan pa pou mwen, men m wè timoun nan sanble avè m, se vre. So. Alèz. E de chwa. Swa w pran timoun nan, oubyen ou ba l vag a timoun nan. Kòm nan Sendomeng sa yo frè, y ap bay nèg timoun yo konsa menn. Ah, gad, anben, al nan kwatèl la, fè yon papye, di w mande timoun nan l pa vle ba ou l, manzè ap a nèg isi, manzè a nèg laba, ou pa ka viv sa konsa. Dja, li pa vle ba w timoun nan, ou fè yon papye, lè timoun nan gen 10, 15 an, l a chache wè papa l, frè. Ou pa ka ap kite fanm ap mennen sou makou nan mitan blòdò, monchè, ap gabyanize w, monchè, ay bay, sa bay feli kè mwen. Aba, oh. M p ap ba w manti menn, sa ban m anpil pwoblèm se vre menn, men yo, m tanpere m menn, m tanpere m menn. Ban m di w, ou pa wè bro? Imajine w, si m te pale w, m te di w m kwaze avèk zanmi m nan, m antre lakay la avè l. Ti zanmi madanm mwen t ap fè teyat la. An palan de Rosie. De Rosie. Manzè fon kaka lakay la, m al devan pa pòt li, m al fè l anmase l devan lakay li. Tèt chaje, w ap byen. Tande misye, ou konn ki nèg mwen, lè m rive devan pa pòt manzè, manzè etone. Manzè ap ouvè djòl li tchip tchip gade fach fach gade. Manzè kilbite granmoun. Konnen w aksyonè vre wap fè. Alèz monchè ou konnen m pa nan kaka monchè manzè vin fè ti kaka l lakay la gade. Manzè plonje anndan li rale yon kouto. M di wè Rosie trankil ou banm kouto k nan men w lan. Frè frè manzè trè saj men lonje kouto a ban mwen trè saj wi frè. Ebyen men fanm nan genlè toujou renmen w nèg. Men sa fè m di w wè lè w gon fanm se ou k pou dirije fanm nan fanm nan pa ka dirije w frè. Fanm nan panyòl sa yo m pa konprann yo menm non nèg. An fanm nan panyòl kote l bese a. Drese sa. Drese sa pase fanm nan panyòl pa respekte gason papa. Yo konsèy m ba ou frè, met grenn nan mouda w frè pou jere manman pitit ou frè swa w pran timoun nan oubyen ou lage manzè frè men frè. Pou mwen menm se pitit m genyen m pa gen bagay manman pitit. Amen frè, jere pitit ou. Ou konprann? Jere timoun nan, swa w pran l oubyen ou fè ou fè manman kado l. Strong papa, monchè. Pa gen danje frè. Monchè, je nou byen klere papa. Ou konnen papa, nèg ap frape men. Monchè, sa Black di a pa manti non men. Gade jan men li aji avèk fanm nan men. Kòm e ansyen fanm li la degaje l avè l men. Antre nan prizon fasil, sòti a difisil anpil wi. Dayè pitit mwen l ye, sa pou m fè menn, se pitit mwen m ap jis pran. Eskize madam, ou fè yon bagay la m pa konprann non. Kot sa w pa konprann la? Dayè w gran timoun ou travèse lari pou kò w. Bon, si m te konprann m pa t ap janm poze w kesyon an. Ou si ou pa konprann? Yon bagay klè konsa, ou pa konprann li? Si m te konprann madam, m pa t ap janm vin mande w pouki. Humm! Ou si ou pa konprann? Non m pa konprann. Ebyen, jis leve anba bra w epi pran san ba zansèt ou. Ou wè poukisa kounya? Uhmm, m wè poukisa. Ok, an pasan, kote w soti nan Ayiti a? Mwen soti Pòtoprens. Uhmm. Ebyen, menm moun 5 segond yo, lanmò 100 jou yo? M pa moun konsa. Bon, okontrè, se tout rezon sa yo ki koz mwen vin Sendomeng. E sa w di, m pa gen prèv. An pasan, ou pa lèd ti gason non. Oh! Madanm, sa w di a se youn nan pi gwo rezon ki koz m kite lekòl wi. Moun sa yo e pou mechanste yo di w sa paske ou pa lèd ti gason. E m ap byen gade la ou gon bèl denture tou. Tout sa yo pou mwen? Men gen kèk ladan yo m wè k pa fin twò kòrèk ki kòmanse jòn. M pral fè yon jan tou pou m achte yon pat pou ou. Jan m wè w genlè pa wè nan je w. Yes m wè. Mwen tout moun sa yo. Antoulèka mèsi. E mèsi pou sa w fè m kado yo. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Antoulèka tou, ou vrèman bèl tou. Felisitasyon. Mèsi. Waw. Ok, mèsi. Dakò. Ok. Piga mesye a panse renmen m renmen l non. Menm ke l saj, li janti. Men l pa lèd vre. Dayè devan mesye sa la, blakè m si son makak li ye. Antouka, m ba l verite a, m di bagay la kote l ye a. Men m wè, m kòmanse apresye l. Li trè janti. Tèt chaje. Men pat la tou. Fò m achte pat la pou li. Fò m achte pat la pou li. Pouchon, èske ou santi e konsa moun pran reskonsablite moun a yon timoun? Ki reskonsablite mwen? Mwen m pran reskonsablite m. Non, mwen pa pran reskonsablite w paske m santi m gen anpil pwoblèm pandan m ap pede mache dè Stone chak jou. Stone pa janm vle ban m yon goud pou pitit la paske l ap di m Pouchon mari m nan, mari m nan fè mari m nan okipe pitit la. M ta renmen konn nan ki fason. Men non, fò Stone konnen pitit la pa pitit mwen li ye. Fò Stone konnen pitit la e pitit pa l, mwen menm m fè tout devwa m. Ki devwa w fè? Paske lè lè m ba w kòb. Fè konpla pou pitit, bagay. M gon lè m ka santi m bouke tou, m gen dwa pa gen pou yon tan. Enhen, kounye a ou ka fè konpla pou pitit, men pitit la pa pral lekòl. Mwen m ap, men pitit la ap mache nenpòt ki jan, li pye atè, l ap kouri nan lari toutouni, Stone menm, Stone pa okipe avèk pitit la. Ah non, non. Se anndan kay Stone Stone te vin bare w sou vant mwen. Afè lekòl pitit Stone pa sou kont mwen cheri. Oh. Si w renmen grenn nan fò w renmen po a. Si pou reskonsab pitit Stone nan te sou kont mwen sèl si Stone ta mouri men m pap gen kè pou m wè Stone kanpe devan je m nan epi pou m ap peye lekòl pou Stone. A ki kè ou kanpe pou w di pou Stone ta mouri pandan se tan te vin jwenn nan dan kal sou kabann li. Men non m fè devwa m paske lè lè m bay ti pitit la algo m ba l manje èske m pa ba l manje si m pa ba l manje di m pa ba l manje se ke se lekòl ou bezwen m mete pitit Stone nan tandiske Stone la devan je m. Oh enben se ou k fè erè paske se anndan kay li te vin Stone t ap okipe pa pitit mwen li t ap okipe m erè se nan ou menm li ye paske se ou menm ki te antre anndan kay li a li vin jis arive kenbe w sou vant mwen ou pa ka li pa ka okipe pitit la pou ou paske fò w pran responsablite w an jiska prezan anndan kay Stone mwen ye la wi. Ok banm vrèman rezon ki de responsablite w vle m pran pou pitit mwen. Responsablite w? Wi. Manje pitit mwen, lekòl, peye kay, Stone pap peye kay ankò paske m pede mache dèyè l li fè konnen mari m, mari m, mari m, mari m vire tounen mari m nan, mari m nan, non wap pran responsablite w si w panse w paka gen kòb pou bon mwen chak jou chache yon ti monnen bon mwen. Li mèt sal te ye paske fòm degaje menm ka al nan kòmès m ka fè tout sa m kapab fè m ede pitit mwen an. Ah bon, dat sa a ou pat menm te bezwen ap pale konsa ansanm avèm ou te dwe gentan dim sa. Ebyen sa m ka fè pou ou la, m gon frè m Etazini ki te di l tap voye yon kòb ban mwen la m pa kwè kòb sa e pa ou menm map tou bay li. Ok, ou pran espwa sou kont frè? Kijan sou kont frè wap pran espwa sou frè a si frè pa janm voye ba ou konn ap pase nan vwa pitit mwen an? Cheri ou mèt kwè m lap voye l, ou mèt kwè m, ou mèt kwè mari w lap voye l cheri. Ou wè m vle ede w a pitit lan men cheri fò w konnen Stone rejiste. Pa lonmen non Stone paske se ou menm ki fè Stone kouri kite m avèk pitit la. Ok dakò. Ok antouka cheri m al kot sè m nan mwen lè konbit la. Ok cheri pote w byen manman cheri. Dakò. Ala bagay mesye. Papa timoun nan ap mache byen gra. E manzè vle stil pou m ap okipe pitit pou nèg la, voye pitit lekòl, bagay. Poukisa manzè pran m menm? Enben nèg sa mouri, m pa nwi si nèg la ta mouri pou m ta fè tout devwa sa yo pou li, pou manzè. Men nèg la devan zye m nan la, en en. M pa gen kè sa menm. Manzè genlè ap ban m vag. Non, non. Sa m pap ka pran l vre. Si m pran bagay sa, menm fanmi m p ap dakò l avè m. E menm mwen m p ap dakò l pou tèt mwen. Tèt chaje. Sa k gen la bro? Monchè, ou konnen. Men poze men, di m non men, sa k pase menm? Ou genlè poko pran anyen. Non, m poko non. Sa k pase menm? Ou leve ou gentan nenpòt 9 è, apa nan 10 è poko pran anyen menm. Sa k pase? Ah, ou konnen men, m t ap fè travay menm. Di m non, m santi pafen move la menm. Pafen sa sou ou li ye? Ya, sou mwen li ye menm. Sa k pase? Ou konnen menm. Yon zanmi madanm ou menm ki te vin la menm, ki t ap vann pafen, dewodoran, m te achte l epi pou ka peye mwen menm. Monchè frè m, bon e zanmi m ou ye vre. M pa t vle deranje w nan sistèm sa a, w konprann. Pase depi lè w antre nan kay la kote gen yon ti pwoblèm, m sant lan sou w vre. Alò, ou konnen patnè m ou ye, depi lontan nou toujou ansanm, sa pa ka deranje nou. Kòm madanm mwen gentan achte l pou ou. Wi, m achte l pou li pou ka peye. Ou achte l pou ou pou ka peye. Ou pa gen kòb nan men w, ou pa t ka tou peye l? Poukisa pou m rann ou avèk zanmi w tout sèvis sa? Dayè sèvis m rann li, m rann ou tou m t achte l pou li. Kounye a w ap peye l. A men ok cheri, m pa bezwen esplikasyon nan men w frè m poko. Sa k pase madam? Mesye a di m depi maten la l leve, li pa desadyoun, li pa pran anyen. Sa k pase? Kòm dabitid, se leve w sòti la lè w rantre w vin la w jwenn manje pou manje. Priyè 12 janvye a fini. Semèn pase 4000 peso m te pot ale nan kòlmado anba. M pa nan fè kredi ankò pou m ba w manje. Si se pou mwen, m pa bezwen deranje nou non. Paske mwen menm, m alèz, ok? Kòman sa bro? Pa konn depi w la menm nou fò madanm mwen fè manje ba ou maten midi sware. Se oblikasyon sa ye frè paske m travay pou sa frè. Li t ap obligasyon si w te kite kòb pou m te fè manje, li t ap obligasyon. Ou pa kite kòb obligasyon, obligasyon ki bò?